Adje, ala bagay se lanmou. Yon bèl fanm tankou m, m twouve se mwen menm k ap mache pou yon gason, e poutan li menm li pa pa menm renmen m. Antouka, sèl lanmou k ap rete. Ap gen la freo. Ou konnen men, nou poze man nèg, ou konnen men. Avanse non. Men la men. Aksyon la men. Ou konnen m trankil, ou menm poze m nan may mwen menm. Ou freo men, m kote w te ye la papa. Soti la men, ou konnen. Vwazin nan te vin la men, pou m te fè ti sòti kot vwazin nan abiye, ou konnen, de moun nan vini men kòm nan toujou ofri men. Ah, mwen pa pran ti nan vwazin nan, yo pran ti nan men, m pa konprann vwazin nan non men, m ap gade mache isi a. Ba, monchè. Ou pridan men, mwen menm, ou konnen mwen menm, single men. Oh, single, pero, ah, de tout fason, nou ka degaje nou, pero. Yo, mwen m pa konprann fi sa, men, e pa tout de fi sa ou bezwen, men, pou ki nou mache deyò, men, non. Bagay sa pa alamòd, men. Ah, non, pa gen sa, freo. Ah, e moun nan renmen w, men, so. Ah, bon, pou mwen, jan l te vin premye fwa, men, nan, chita kote, l ap manyen, bagay la, non, monchè, m pa renmen moun konsa. Ou pi gen mwen vre, men, so, m ap ba w yon ide. Ou plis pito se ou pa mache dèyè yon moun, ou pito ou renmen yon moun epi pou moun nan pa renmen w menm. M pa di sa non, bro, mwen twò cho menm. De tout fason, m ap fon sòti nan bagay la menm. Men ok menm. Kòman ou fè kanpe, n ap kwaze talè menm, n ap fon bagay la. Non men ok, bagay talè la m gen kwè l ap vini a talè menm, bro. M pa ka sòti kounya. Non men ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap tann ou pa rete nan lari ta fò, ou konnen jan lari a pa bon menm. Yeah, pa gen pwoblèm. Ok freo. Yeah. Adje, ala bagay se lanmou. Yon bèl fanm tankou m, m twouve se mwen menm k ap mache pou yon gason, e poutan li menm li pa pa menm renmen m. Antouka, sèl lanmou k ap rete. Ah, ok, vwazin. Toujou e vwazin. Mwen vin la trè souvan kounya, e vwazin. Eh, mwen anfòm vwazin, ou menm. Ou ka chita, e vwazin. Ok. Ay. An pasan, frè w la pa la? Non, l pa la, non, vwazin. Li te la, l apèn sòti, wi. Bon. Men li pa pran anpil tan deyò? Bon, m pa konnen non, talè l ap vini, wi. M ka chita tann li? Ou ka fè yon ti ret tann li, l ap vini. M byen kontan w enterese avèk frè m nan, paske se yon bèl moun tankou w, so. Bon, menm si frè m nan ka pa konnen. Petèt mwen menm m ka renmen l epi li menm li pa renmen m. Bon, nou konnen nan lanmou gen tout sa yo, tout sa nan lanmou, so. Konprann? Wi, poutan, m pa konn sa k fè sa. Depi lè ke mwen wè l la, mwen vrèman enterese a li menm. M pa konnen li menm si l enterese a mwen menm tou. Bon, mwen sa vre, paske mwen vin la trè souvan, bagay sa yo. Ou konnen, frè m nan se yon moun ki tèlman konsa, yon jan sounwa, sa vle di li pa twò abitye avèk yon moun. Ou konprann? Sa vle di toujou fò l vle fè yon bagay serye, si moun nan fò l toujou swiv moun nan byen, men bon mwen, apre sa, m panse ke tout bagay gen pou oke. Wi, m panse ke li pa yon timoun piti. Defwa nou pa fin gen, men ou konnen akoz de frè m nan ki responsab tout bagay nan kay la, se li te sipoze tcheke w, m wè l pa fè sa, jis tann. Non, nou pa bezwen gen pwoblèm ansanm avèk sa. Nou bezwen nenpòt bagay, nou mèt di nou sa, nou pap derefize nou non. Wè, m byen grangou la vre, vwazin, m pa konnen. M gon manje lakay la, genlè m pral pote l pou nou. Dakò. Ok. Se sezi wi, se bout fanm konsa menn, fanm nan byen sansib pou moun konsa epi pou misye ap fè fek menn. Li menm byen bezwen fanm nan wi menn, se konsa m bay yo ap fèt menn, m ap jere fanm nan. E fanm nan gentan vin la, gentan chache manje pou m manje la menn. So, ya, men m ap pran fanm nan menn la, misye pa enterese frè. Li li pa sou sa, mwen m pral pale pou tèt pa m kounya menn. Lè mwen la, mwen toujou prè pou mwen pou nenpòt sèvis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm vwazin. Yon vin pita vwazin, paske frè m pral vini, Epi lè l vini, m byen mal di l, m ap pale avè l pou l ka enterese paske m te ka wè se yon bon moun oubyen sa ye la, m te vle gen kou la pou m ta byen manje la. Pa gen pwoblèm non. E si w ta va fè sa pou mwen, konn nenpòt sa w bezwen m ap jere w. Bon, se yon moun konsa m bezwen nan kay la, vwazin. Ebyen, ok. Bon, ok, vwazin, n ap pale, vwazin. Dakò. Ok, n a wè pita, vwazin. Ok. Vwazin, manje mwen la, pa la. Hey. Bon, frè, w pa chita la tou? Ou konnen m poze. M t ap tann ou la, men ou konnen. E la pase. Chita la. Vin la, men la. Fè konbyen Ah, yon fi, mesye. Bon, a fi sa m genyen. Non, fi, ou konnen, m konn enterese de vwazin, vwazin, menm nou se yon moun ki sansib pou nou. Nou ta bezwen nan kay la, men wè la, la gen manje pou nou la, yo m ap tann nan, ou menm gen grangou, ou menm te di ou ka pale. Manje? Manje. M pa konnen, men manje a. Respè pou m pa manje, san w pa la, paske m grangou wi, m oblije ret tann ou swa m vini. Ah, pa pase. Pa gen pwoblèm, jiska pwochen. Msye konn sa k pase, m di w sa deja frè. Fi sa e pa tip de fi ke m renmen. On fi pa ka vini pou l ap koze avèk gason men. Konprann? Non, fi a twò cho pou mwen. M di w sa deja men. Freo, nan lanmou pa gen bagay sa yo.